Avec la participation de plusieurs acteurs et actrices, a pris naissance Entre l'amour et la vie. Une histoire de Dave et de Catherine, très prétentieuse, capricieuse, jalouse, autoritaire. Il s'agit de Catherine, la femme de Dave. Poko, m pa konprann. Sa w ap fè la? Anyen non cheri, m just poze nan baz la avè w. Nan baz? Se pa lakay m te kite w? Mache. M devan wi. Se yon istwa kote ke Dave renmen Catherine anpil. Men, malerezman lanmou sa Dave te gen pou li an, te rann Dave avèg. Mesye sa m wè la? Shit Dave, bèl madanm wi papa. Flaco de son côté pa janm sispann bwase nèg. 100 dola, us, us. A wè twò lwen avè m, ban mwen. 100 dola, 100 dola. Waw! Kou manman! Jan yon tenis tou nèf wi m achte nan men yon nèg maten an men. On dit souvent que l'amour est plus fort que tout. Est-ce que l'amour que Dave ressent pour Catherine finira par triompher? Flaco de son côté, qu'est-ce qu'il va devenir? Zewo frè. Wè mwen m pap baw manti, mwen mwen lè map doba, m doba nèt, doba nèt baz, dekwat nèt frè. Zewo tande papa, zewo frè, zewo. Fè kaka map baw wap pase tchwè yo. E geto m fè wi baz, e geto m fè, fè kaka, ouvè kò nou. Wiz, èske l ap gen kè vre pou l pran Vanessa nan men Andy? Men non, m pa timoun piti, m ase gran. Si w te vle pale avè m, pa gen anyen ki te ka enpeche w, moun ki te ka enpeche w yo, yo pa la. Kounye a m gen nimewo telefòn ou. M kwè sa p ap deranje mennaj ou si m ba w yon kout apèl. Oh a non, sa pa pwoblèm. Ebyen ok. T'inquiète, ma chérie. Pa gen pwoblèm. Vous trouverez bien toutes ces réponses dans notre mini web série Entre l'amour et la vie. Très bientôt à l'écran. Et n'oubliez pas de nous suivre sur notre page Facebook et sur notre channel YouTube Haïti Rizib.